everyone! Jodi a dimanch, nou lakay mwen, paske pa kominike gouvènman an pou ede avèk kowonaviris, le dimanch pyès moun pa ka soti. Alò, n ap pral fè yon ti chita pale pozitif avèk Evelyne. Alò, jodi a m pral pale nou de yon estrateji ke m itilize ki ede mwen toujou kontan chak jou lè m leve. Bon, avan m kòmanse de sa, m pral di nou kisa ki sikoloji pozitif. Sikoloji pozitif se yon branch nan sikoloji ki ede yon moun maksimize byennèt li. Alò, yonn nan bagay ki antre nan byennèt, se ke se jwa de viv yon moun, kontantman yon moun nan lavi. Alò, estrateji sa, li rantre nan pati kontantman ki fè ke ou kontan, ke ou gen yon jwa de viv. So, mwen kontan lè m ap pral travay, mwen pa fache, m pa de movèz imè. Si nou te konnen m, kòmsi 1 an avan oubyen prèske 1 an avan, m s on moun chak premye jou semèn pou ga moun pwoche m, pou ga moun pale avè m, pou ga di m anyen, paske m gon movèz imè ki a 100 pou 100, kòmsi m oblije leve bonè, al pran blokis pou m vin travay, aprè lè m sot chita lakay mwen pandan 2 jou, kounye a, ah, premye jou semèn, se pa t pou mwen ditou, ditou, ditou. Kounye a la, m pa konsa ankò. Nenpòt jou, m toujou kontan. Tèlman kontan nenpòt jou. Gen yon dam ki rele m nan biwo a, vandredi a, pou di m konsa, Monen, ann al chita avè m nan brek la, pase fò w rakonte m ki sekrè ou ki fè w toujou kontan konsa nan travay lan. Li fonksyone! Li fonksyone pou mwen, epi m tou pataje avè li, m di l kisa m fè. Pou m wè si l ap fonksyone pou li tou. Alò, sa w fè pou ou nan sikoloji pozitif, li gen yon enpak sou lòt moun e ou ka ede lòt moun tou. Alò, m pral pataje sekrè avè nou. Sa mwen fè, se yon bagay nan sikoloji pozitif ke yo rekòmande moun. Yo rekòmande ou, anvan w dòmi chak swa, nan yon kaye oubyen yon papye, so, alò, nou menm chèche ti kaye nou, chèche plim nou, chèche kreyon nou. N ap ekri 5 bagay ki te fè kè nou kontan pandan jounen. Alò, mwen menm, samdi a, m ap pral pran egzanp samdi paske jodi a dimanch, samdi an, men 5 bagay mwen te ekri. Premyèman, m ekri ke siklòn nan pase, li pa tiye ti plant mwen yo, ti letim yo toujou la, si m ka manje yo. Dezyèm bagay mwen ekri, se ke 2 chyen m yo fè gagòt yo toujou fè yo, ki fè moun ri, ki fè moun kè kontan. M bay mèsi pou 2 ti chyen m yo. Twazyèm bagay mwen ekri, mwen bay mèsi, se ke nou te netwaye deyò a, mari m nan avè mwen, so nou te gen yon tan, nou te pase ansanm, nou te yon bon tan an fanmi. So, m te kontan pou tan sa. Katriyèm bagay mwen te kontan pou li, se ke gen yon liv mwen te voye achte de sikoloji pozitif ki rive, so yay! Epi senkyèm bagay mwen te bay kont, mwen te di mèsi pou li, se ke mwen te anfen, anfen fini wè yon seri ke mwen t ap tann depi lontan ki te rive vandredi, m pa t janm kapab chita fè gade li, so m te gade l samdi an, yon seri nan Netflix, Umbrella Academy. Oh, m te tèlman kontan gade seri sa. Ok, so se 5 bagay sa yo mwen te ekri nan kaye mwen. Men, trik la, se pa sèlman ekri l. Lè w ap ekri bagay lan, fò w reviv moman. Sètadi ke lè m ap ekri ke bagay chyen yo, mwen reviv moman chyen an, lè chyen an te fè bagay lan ki fè m te kontan, kòman m te santi m nan moman sa. Lè m ap ekri bagay nou te netwaye dèyè a, tan m pase a mari m nan, m reviv moman an, m reviv kòman m te santi m nan tan an. M reviv kòman m te santi m lè m t ap gade seri a. M reviv kòman m te santi m nan moman m ouvè bwat la epi m wè se te liv mwen an ki te rive. So, lè w ap ekri l, ou reviv moman an, ou reviv jwa ou te genyen nan moman an, kontantman ou te genyen nan moman an. So, li fè ke lè w al dòmi, ou dòmi avèk kontantman sa, avèk jwa sa. Donk, lè w leve nan maten, ou leve ak menm kontantman an, avèk menm jwa a. So, ou dòmi kontan, ou leve kontan. So, se teknik lan sa. So, kòm ou leve kontan, pa gen bagay ki nwi w pandan moman an, epi w al travay ou kontan. Lòt bagay ou ka mete sou sa ankò, se ke lè w rive nan travay lan, anvan w desann machin nan, oubyen anvan w ouvè pòt, anvan w ouvè pòt lan, anvan w wè pyès moun nan biwo a, ou gen yon teknik de respirasyon w ka fè. Teknik sa m ap esplike nou nan yon lòt moman. Men pou le moman, ale avèk ti estrateji sa m ba nou an, ki se ekri 5 bagay nan yon kaye, avèk plim oubyen avèk kreyon, ki te fè nou kontan pandan yon espas de 24 è tan, sa di pandan jounen an. E non sèlman ekri yo, men reviv kòman nou te santi nou, reviv jwa nou te santi a, reviv kontantman nou te santi a lè nou ap ekri bagay sa nan kaye a. So, ale, fè ti sa pou mwen, ekri li, fè ti teknik lan, epi kòmante, fè m konnen kòman nou, fè m konnen kòman nou te leve nou nan lòt jou a. M ta swete l fonksyone pou nou, menm jan l fonksyone pou mwen, e menm jan l fonksyone avèk pou anpil lòt moun ankò. So, mèsi ankò dèske nou te vin fon ti chita pale pozitif avèk Evnie. M ap tann kòmantè nou. Bye bye, tchaw tchaw.